Bonjou fanatik Rocky TV 74 yo, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, se reyalizatè Rock Saint Ilma ki toujou la, ki akonpanye avèk Rocky TV 74, ki pou montre w kòman Wanament leve. Ebyen ou kapab wè la, Wanament li menm, li leve pou jodi lendi 11 desanm 2023 a. Ou kapab wè la, moun yo deja leve. Ebyen nan moman sa ke nou pap bouke salye kèlke moun ke kap sipòte travay la e nou konnen ke nou gen yon VIP nan kay la ki se Bethesda Clinique Médical depi Wanament. Nou konnen ke si ou menm ou malad, ou bezwen fè tout bagay, ou kapab rive nan klinik sa, paske se li menm ki la, ki kòm VIP nou, ebyen nou konnen ke Wanament li menm, depi ou rive Wanament nan klinik Bethesda, pa gen anyen ke ou pap jwenn. Ebyen trè byento nou gen pou nou montre w klinik nan kòman sa ye. Ebyen trè byento tou nou gen pou montre w kòman klinik nan li menm li fonksyone e kisa ki sèvis ke wap jwenn ladan. Ebyen pa bliye ke se Rocky TV 74 an ou menm ki bezwen VIP travay sa tou ou kapab toujou kontakte nou nan nimewo ke w wè anba a. Ebyen se Rocky TV 74. Ebyen nou pral wè ansanm avè m la Wanament li menm. Li deja leve sou tansyon e aktivite, ebyen ou kapab wè la moun yo deja pran lari, sa se machin kap vire, epi ou kapab wè moto li menm li deja chaje. Ebyen se konsa ke Wanament li menm li leve pou jodi an la ki se lendi 11 desanm 2023, e sa nou gen pou nou wè ansanm avèw, nou gen pou nou ale nan kanal la epi nou gen pou nou monte ladwàn, paske gen anpil moun ki rete kwè ke kanal la li menm li kanpe e gen moun tou ki panse ke baryè a ouvri. Ebyen nan video sa, swiv video a nèt pou kapab wè tout aktyalite sa yo. Ebyen nan moman sa ke nap salye Sony Jean, nou konnen ke kap koute nou depi Akayè. Ebyen nou salye Favlia Alod kap koute nou depi Senmak. Ebyen la ou kapab wè nou rive nan kanal la. Ebyen se konsa ke travay la li menm li leve pou jodi lendi ki se 11 desanm 2023. Ou kapab wè ansanm avèk mwen la moun yo deja leve, yo ap travay, ebyen ou kapab wè nou pral fè w viv kòman sa ye e pou jodi 11 desanm 2023. Ebyen la ou kapab wè la se yon beton ki te koule e kote nou te di yo t ap koule makadam nan, ebyen la li deja fin koule, ebyen nou kapab viv ansanm avèk mwen kòman sa ye, an nou swiv pou wè. Pandan wap swiv la, nou nap salye tout fanatik Rocky TV 74 yo ki toujou ankouraje show sa, ki toujou ankouraje travay la. Nou di nou mèsi paske nap ankouraje travay la. E nou salye Kelly G depi Okay, ou kapab wè la. Se dlo rivyè a, kote rivyè a gen pou l pase, se konsa sa ye. Ebyen nou konnen ke avèk travay sa, se pa ti travay piti, se yon bèl travay. Wi se yon bèl travay kote ke nou kapab di kanal sa li menm li vo plis ke kanal dominiken yo, yo menm yo fè a. Ebyen nou salye Eliassaint Olrich depi Kafou, nou salye w zanmi m paske nou konnen ke nou toujou sa konekte avèk Rocky TV 74 an, ebyen ou kapab gade la ansanm avèk mwen. La se bouch kanal la kote ke devan kanal la yo te kofre pou yo te kapab koule beton an, li deja fin koule. Ebyen la tou pral wè bòs yo yo menm yo deja ap dekofre beton sa pou yo kapab kontinye travay la. Ebyen se konsa ke Wanament leve pou jodi lendi 11 desanm 2023. Ebyen nan moman ke nap pale a la nou salye Joceline Laurent depi Liancourt paske nou konnen ke se yon sipè fans e ki toujou la ki pou swiv. Ebyen nou salye Axilien Edlin paske nou konnen nou tout fanatik nou yo mezanmi ke nou salye nou. Ebyen la ou kapab wè nou anlè kanal la, nou kapab swiv ansanm avèk mwen. Ebyen la se yon baraj yo fè avèk fè, ou kapab wè la, dekwa si moun nan anlè, li ta gen yon pa byen ki pran l, pou li pa ta tonbe anba, ebyen kanbyen menm l ap apiye nan yo la, se yon pwoteksyon. Sa nou kapab di se yon pwoteksyon ki vrèman bon, ki kapab ede moun ki gen pou travay anlè yo, sa gen pou ouvri e konpèt la, lè pou yo ouvri pou dlo kapab pase, ebyen sa vrèman bèl, ebyen la nou anlè a, ebyen nou salye Masnel Mezadieu depi Bonbadopolis, nou salye Masnel Mezadieu, epi nou salye Viergina e Xavier depi Latibonit, nou salye. E nou salye Suzanne Mondestin depi Grande Rivière du Nord. E nou salye chak grenn moun la k ap swiv ansanm avèk mwen. Ou kapab wè la sa, e se tèt kanal la, nou anlè, epi ou kapab wè anba kote rivyè ye a, se la ke bòs yo yo menm yo ye pou kapab resevwa e tout sa ke y ap prepare yo. Ebyen nou menm nou anlè, pa anlè, pa anlè kanal la, nan tèt kanal la nou kanpe la. Ebyen nou ap fè w viv anba kanal la, e kote rivyè a gen pou li menm pou l pase, se preparasyon sa ke bòs yo yo menm yo ap fè. Si w byen gade la, ou kapab wè se yon motè ke yo ap balanse pou yo kapab rale dlo. Ebyen se konsa ke sa ye pou jodi lendi a. Travay la toujou ap kontinye epi pou nou kapab jwenn dlo pou nou kapab fè manje nou, paske nou konnen ke se nan agrikilti e tout richès la ye, se sou latè, se nan latè richès la ye. Ebyen, nan moman ke n ap pale a, nou di w konsa ke si w renmen travay la, ou ka toujou sipòte travay la. Ebyen, se konsa ke sitiyasyon an ye e pou jodi lendi a, ebyen, ou kapab wè la, se ouze yo ap ouze beton e makadanm nan ki te koule a. Ebyen, nou salye Marie Perle Clergé, wi, k ap koute nou depi ri Alèt. Nou salye Cherinal Joastide, depi Okay. Nou salye Bernadette depi Petit Goâve. Ebyen, se konsa ke nou demare pou jodi lendi a san okenn pwoblèm, san okenn difikilte. Ebyen, nan moman sa a tou, nou salye Mona Edrissan depi Dèlma, nou salye Miskaden Berthony depi Tigwav. Ebyen, se konsa sa ye, travay la li menm, li toujou ap kontinye. Ou kapab wè la, se dlo ke yo ap voye nan makadanm nan. Ebyen, pou Wanament li menm, jiska prezan, pa gen okenn pwoblèm, okenn difikilte. Travay la li menm, li toujou ap kontinye. Pa bò kote bòs yo, yo toujou motive pou yo kapab travay. Ebyen, ou kapab wè la, gabyon yo, yo toujou ap kontinye san kanpe. Nou wè medam yo la, yo menm, yo toujou prè pou yo travay, kote ke yo ap mete wòch anndan gabyon an la, pou yo kapab byen asire ke tèt kanal la li menm, ke li anfòm. Ebyen, nou konnen ke se konsa ke Walky TV 74 toujou montre w kòman Wanament leve. Ebyen, maten an la, nou kapab wè kanal la li menm ap byen pase la, nan moman ke n ap pale a, tèt kanal la li menm, moun yo pa nan dòmi avèk li, yo toujou prè pou yo wè kòman yo kapab remèt kanal la, ebyen, pou moun yo jwenn dlo pou yo kapab sèvi. Ebyen, nou salye Lenise Charles depi Taba 27. Ebyen, se konsa ke travay la li menm li t ap dewoule, ebyen, san okenn pwoblèm, san okenn difikilte, ou kapab wè la, bòs yo deja motive pou yo kapab travay. Nou gen yon sèl klinik ki se Bethesda. Nou konnen se klinik sa li menm ki toujou la, ki pou pran swen moun yo byen. Ou kapab wè, trè byento la, nou gen pou nou vini avèk lokal la, nou montre w. Ebyen, n ap rive Dabon pou nou kapab wè la, nou ladwàn, kote ke abitid la toujou gen yon mache. Ebyen, mache sa li menm, li toujou reyini. Ebyen, ou kapab wè la, moun yo deja leve sou aktivite yo, genyen moun ki ouvri devan an. Ebyen, la nou kapab di se devan baryè, e gran baryè pou antre, pou ale nan dezyèm baryè a. La toujou gen yon mache kòm abitid, ou wè moun yo li menm, yo toujou leve la pou yo kapab vann, pou yo kapab achte tou. Moto li menm ki toujou la tou ap sikile nan espas la. Ebyen, ou kapab wè la, e kote n ap pale ansanm avèk ou an la, la deja chaje moun k ap vann. Ebyen, se konsa ke Wanament leve pou jodi lendi 11 desanm 2023. Ebyen, pa bliye, se Walky TV 74 an ki la, ki pou montre w kòman Wanament leve. Ebyen, ou menm ki ta renmen sipòte travay la, paske nou konnen byen kòman pwoblèm yo ye e difikilte yo, chak maten pou nou kapab fè pakou a, li mande yon sakrifis. Ebyen, nou oblije fè sakrifis pou nou kapab montre w kòman Wanament leve chak maten. Ebyen, si ou menm tou, ou gen biznis ou, ou gen lòt bagay ou bezwen fè piblisite, pa gen lòt, pa gen de, pa gen twa, se Walky TV 74 toujou disponib pou fè sa pou ou menm. Ebyen, si ou vle tou, e pou VIP show a, ou kapab rele nou nan nimewo sa ou wè ki nan ekran an, ebyen, ou kapab rele nan yo e ou kapab ekri nou. Yo MonCash, yo Natcash, e inik fason ke ou kapab sipòte travay la, paske nou konnen kòman travay la ye, ebyen, se avèk Walky TV 74 ki la, ki pou montre w kòman Wanament leve chak maten. Ebyen, Walky TV 74 tou di nou sa, ou menm ki santi w mal alèz, ou kapab pase nan klinik Bethesda, ebyen, se la ke ou kapab jwenn solisyon pou maladi ou an. Ebyen, nan moman sa a, nou rive devan baryè a, nou kapab wè baryè a li menm, li toujou fèmen, paske baryè Ayiti a li menm, li toujou anba kòd. Ebyen, se konsa ke Wanament leve pou jodi lendi a. Gen moun ki te di baryè a ouvri. Ebyen, n ap di w frè m, sè m, zanmi m, baryè a pa janm ouvri. Ebyen, se ti baryè a ki toujou ouvri, paske li menm, se li menm ki toujou resevwa moun. Ebyen, ou kapab wè baryè a li menm, li toujou anba kòd. Ebyen, pa gen moun ki louvri l vre. Nou tande m fanatik Walky TV ki t ap mande èske baryè a ouvri, èske fwontyè a ouvri. N ap tou di w, fwontyè a pa louvri, ebyen, baryè yo toujou anba kòd. Petèt se baryè dominiken an ki toujou rete ouvè, ki pa janm fèmen nan lajounen, ebyen, ou kapab wè la, yo toujou rete ouvri. Ebyen, pa bliye ke se te Walky TV 74 an ki la, ki pou montre w sa. Si w poko abòne, abòne avèk chanèl la, n ap retwouve nou nan yon lòt videyo. Mèsi.